plátanos maduros con calamar. Ven a ver, el calamar está cogiendo su tono, su colorcito. Vamos ahora a picar el plátano para pasarlo por el aceite. Bien. Echando los fritos a la sartén. Déjame poner uno. Oh. No lo extrañes porque me puedes quemar. Ya. Ok, gracias. Aquí estamos cooperando con mi compa. Él coopera con la comida y yo haciéndola. Eso es trampa, ¿verdad? Este caldero son de acero, tú sabes. Al ser de acero, cocinan demasiado rápido. Vamos a buscar. Para saber. Al parecer, le falta. Guys, mezanmi, nou va eskize m, nou wè m te fè yon ti koupe videyo a pandan manje ap fèt la. M gon zanman m ki te vin tcheke m. E misye te di m ale di l ranje kèk bagay, m te oblije gentan kouri ale. Se sa k fè nou wè m te oblije fè yon ti kanpe videyo a, kon la se tounen m ki t ap tounen, m di bon, m pa ka pa ban nou rès videyo a, guys. Men la m deja ap monte, men la m rive, guys. Guys, m fè yon grav erè, m pa t konnen si m t ap fè tan deyò, guys, m pa sòti avèk kle. Bon, nou pral tande pale anpil, guys. Nou pral tande pale anpil pou kle sa. ¿No te la llevaste la llave? No, yo no tenía la llave. Ya terminé. Terminaste, ¿no? ¿Eh? Terminaste. Y anda, me cambié. ¿Y a qué hora tú pensabas que era eso? La que necesitaba comer más era yo. Entiendo que está bien así para él. ¿Verdad que está? Entiendo que está perfecto. Cada dientito un pedacito, otro dientito un pedacito y ya es suficiente para él. Listo. Guys, menm jan nou wè m te di nou an, te gon zanman m ki te rele m. Misye te di m vin ede l ranje yon bagay, misye yon kiben misye ye. Men, m ap di nou sa sensèman, misye tèlman renmen Ayisyen, misye tèlman konekte ansanm avèk Ayisyen, misye renmen nou anpil, guys. E m fè tout efò pou m prank misye, m poko ka pran misye. Misye se yon nèg ki tèlman entèlijan. Tout efò pou m pran misye, mesye. Misye kenbe m kanmenm. Men m ap liyen misye la pou m pran misye pou nou. M ap pran l pou nou, guys. M ap pran l pou nou. Nou konnen e pou nou m ap frape. Men, guys, rann mwen sèvis. Tanpri, abòne avèk chanèl la, guys. Sipòte m, sipòte m pou travay ke m ap fè a, guys. Sipòte m, guys, pou nou wè si nou kapab kontinye avèk travay la. Abòne, guys, pou m wè si m ka prepare plis prank. Wè si nou abòne, guys. Chak jou m ap lage videyo prank pou nou. E se frape touye m ap touye yo, guys, ak prank. M pral kite nou la, limyè te fache, m ap wè si ma manje, paske li menm li te gentan manje, mwen menm mwen potko te manje, paske menm kote m t ap, e t ap fè manje a mwen, m te gentan kouri ale, paske patnè m nan te vin tcheke m. Antouka guys, ann konekte, n ap bati yon fanmi, one love, m renmen nou tout, abòne! Yo pale, yo pale, yo pale. Pale, pale. Woy, woy. Pale, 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 oh. E mwen menm, mwen pa ta la. I used to compromise on style for comfort until I discovered Vendim Styles. The moment I slipped into their sneakers, I got comfort without sacrifice. It's lasted through city strolls and casual meetups, making every outfit effortlessly cool. Ready to redefine your streetwear journey? Step up your style game with Vendim. Choose comfort, choose style. Shop now and feel the difference.